menm yo di yo kreye yon asosyasyon ki rele Viv Ansanm, enpi y ap fè konplo sou do pèp la. Pèp la pa ka rete lakay yo, pèp la pa ka evakye ak aktivite yo, se tout bagay sa yo, monchè, rann Ayiti envivab. Lè w ap gade kantite Ayisyen k ap mouri, k ap abandone kay yo, timoun k ap viv san fanmi paske bandi gentan tiye yo, poutan nèg ki ba yo zam, nèg ki mete yo nan sitiyasyon yo ye a, yo pa janm atake yo. Mwen kwè se yon sitiyasyon ki vrèman kawotik. Antanke powèt, nou tan ap reflechi sou sitiyasyon sa, nou wè se yon sitiyasyon vrèman, si se pa Bondye k di yon mo pou nou, pa gen chanjman. Paske lè w gade Ikrèn, Ikrèn ap goumen ak Larisi, ou wè se de peyi k ap goumen. Ou gade Izrayèl ap goumen avèk Palestin, ou wè se de peyi k ap goumen. Men ann Ayiti, se pa de peyi k ap goumen, men se plito nou menm, frè ak sè,